gen la? Ah. Bagay sa pa bon non. Fò m ta bwè yon ti lèt tou, apa shit. Ay. Oh, Fanta. Se o. Gen Fanta. Li genlè pa gen. Se. Oh, siwo, sa e siwo pou fyèv la, wi. Se. M kwè m ap gen fyèv. Sa pa bon. Li pa gen shit. M te kontan wè w, ma chérie. Mwen menm bebe, m te tèlman kontan wè w. Bon kounya chak ou vin lakay mwen fò m mete w nan machin. Kòman si e mwen menm m pa ta pral mete w nan machin Kate. Ah, apèn ou tou rive. On bon zanmi w ye pou mwen wi Kate. M ap rele w ale, rele w pa pran machin. Sa vle di ou pa ka mete m pi ba? Ok, ok, n ale. Ann ale piti. Sa k pou di w si w pa jwenn yon grenn nan lari a, jan m wè w fre la. Gat. Fò m ta fè kay wi. Gat kokoye. Woy. Ay. Se o. Genlè pa gen kokoye. Ah. Shit. Ah, monte w, monte w, monte w. Monte w. Ay. Tonè. Se. La m ka fè yon ti dòmi. Mwen manje kabann. Mete zòrye. Se. Wouyy. Al dòmi. M ap bare figi m pou moun pa wè m pa. Shit. Mal alèz. Mal alèz la. Shit. Wouyy. Ah. Sa gen la cheri ah. Sa gen la. Pa fon ti kouche kote ou wè w ap fè bagay fache cheri. Fon ti avanse tande cheri. Ti avanse kouche la. Kouche la cheri, kouche la tande. Kouche la. Ou wè m avè w jodi a? M pa di w sa. M te di w m ap avè w jodi a cheri. M bò kote w la wi cheri. Ou alèz? Ah ok cheri. Ay. Eh. Ouch. Baby, ou konnen m ansent? Ou ansent? Pou kiyès? Kòman pou kiyès la? Oh, pou kiyès? Se pa sèl ou menm mwen te genyen? Sèl mwen menm, sa k pou di m, men sèl mwen te genyen. An e konsa nou ye jèn gason? Ebyen sa, an e sa k fè aprè yo t ap pale m oh fò nou marye, fò n marye an. Ebyen kounya nou pral marye? Kòman nou pral marye an? Ou wè ti blòdè tankou m cheri nou te ka pral nan okipe pitit? Ou konn paran m? M pa bezwen konnen l ankò. Ou tande pale de li? M pa bezwen konnen l ankò cheri. Epi kounya, bon, tande, an e sa w ap vin di m la ki fè w antre lakay mwen menm frape w pa frape pòt la m vin ouvè pou ou? An bebe, tout bèl moman nou te konn pase ansanm yo. Cheri ou gentan kòmanse gade. Ebyen konsa w reyaji? Bèl moman. Ah bèl moman yo pa la ankò cheri. Ou gentan manke rete kè m la wi. Kòman sa? M ansent? Ou ansent. E pa mwen. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Chache papa pitit ou a cheri. Men sa w di? Al chache l. Kòm ou te vin jwenn mwen lakay mwen cheri, bon. So, ou mèt ale. Konsa ou mete m Ou mèt ale cheri. Oh, pou mwen menm. W ap jwenn a paran m? M ap jwenn a. Paran m byen. Byen ok. Kòman mwen fè jwenn avè l? Pa gen pwoblèm. W ap vin di mwen ansent. Mesye oh, ti blòdè sa vin kounya la. M ap gad ti afè m sou ti. Hein? Woy. Li di ou? Kote li di mesye? Woy. Woy. Demwazèl. Non. Mwen menm? Wi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen. Kòman lòt moun yo ye? Tout byen, gras a Dye. An pasan m prese, m wè w rele m, m pa kwè e pou lòt moun w ap mande m. Non, m ka mande w fanmi an. Ah, ben tout byen, gras a Dye. Anfèt, mwen se Damon, se ou menm? Mwen se Neyou. Eskize mwen si m deranje w. Pa gen pwoblèm non. Tout sa m ta di w, m ta di w èske nou ka tankou yon amitye ansanm? Yon amitye ansanm? Ki jan de amitye? Tankou, m pa konn kòman m ta di sa. Si w ap di yon bagay, m panse w ka di m pi rapid paske mwen gen zanmi m nan ki ap tann mwen la. Wi, tankou, ok. Ann pataje nimewo nou ansanm epi m a di w plis. Paske w prese. An pasan, m pa renmen bay moun nimewo m nan, men kòm m wè ou se yon bo ti gason k ap pase, ban m mete l pou ou. Neyou. Ok, mèsi. Ok. Ta dwe pran swen. Dakò. Dakò. Eskize m wi pitit, ou konnen. Pa gen pwoblèm ma chérie, li te rele m, m pa t ka fè l wont pitit, se pa sa. Li enterese de li. Oblije. Ebyen ale, n ap fin bay rezen nan telefòn. Ebyen ok. Ale ma chérie, m ap rele w tande kòkòt. Ok. Dakò my love. Sa nou ap kontan konsa menm? Oh men, dam tout kote pou bay la men. Yo, men, vin pran ti chita men. Ok. Kòman w ye men? Ah, anfòm men, yo. Ou konn tout tan m te fè nan selibatè men. Kounye a ou bon? Ah, m prèske bon monchè, li gentan enterese avè m men. Bon, pandan w di w bon an, se konsa tou, e nan sa k pi pa bon an tonbe la. Kòman sa k pi pa bon? Bon, ou on bèl ti boul fanm, sa m t ap chache a. E li m jwenn li. Ou renmen manzè? Si m pa t renmen l vòl, m pa ta janm pale avè l vòl. Ebyen w ap marye wi, si w tande w antre nan, ou pa konn paran l? M konn paran l men. Ou konn kòman yo rele papa l? Men. Serafen. Sa mwen sa vle di? Ah, depi w antre nan lakou kay nèg sa, ou wè misye gen 3 pitit. 3 pitit fi. M pa di gason yo. M pa konn si w konn Sonsonn. Sonsonn. Patnè fou k sou katye a. Patnè fou ki toujou kouche nan fatra a k ap pale a. Nan fatra anlè a? Ah ok, m raple m de misye. Ou rekonèt Izou? Sè demwazèl w ap pale a. Izou, dam, ti dam nwa tèt raze a. Ah, ti dam sa e sè l? Wi, sè l. Misye te ansanm avèk ti dam sa. Epi misye arive ba l ansent. Epi misye pa pran responsabilite a. Non, fanmi yo pa t renmen tou, paske e pa yon nèg ki afè te bon tou. Men, misye pa t pran swen pitit la menn epi yo fè misye fou. Sa da, lè w di yo fè l fou a, sa da ou panse yo ka fè m fou tou? Bon, m pa konnen. Il suffit que depi ou parèt, yo renmen w epi ou aji pwòp, se konsa ou ka pa fou. Men depi ou fè yon erè la, ou tou fou wi menn. Enben, bon, sa w m ta fè la menm? Monchè, m pa ka ba w konsèy non. Si m di w konsa kite fi a oubyen pa kontinye pale, se ke w ap al di e mwen ki fè w pa renmen paske afè fi a gason e de bagay moun pa sipoze antre. Men, si se mwen ki te ou, m t ap pran yon lòt direksyon si w konnen, paske ou menm ou pa an mezi pou pran responsabilite fi a. Men mwen fi a anpil wi. Bon, antouka fò m pa prete non, sof m ba w yon konsèy. Si w vle tande m, w a tande m, oke? Kèt men! Sa m ta fè la? M renmen fi a anpil, epi Vòl di m konsa pou m kite l. Li pa di m kite l non, men jan l ap pale a, fè m kite l. M p ap kite l, m ale. Kot Izou? Izou? Kèt! Fò m t al lakay wi. Kèt! Sa m ta fè la?